Se anba tèm Gwo Mòn ap pedale pou yon komin pi vèt, COJEGA ki se Collectif des Jeunes Gros-Mornais en Action, reyalize gwo jounen sansibilizasyon sila jou ki te premye janvye 2020 an nan komin Gwo Mòn. Ekspozisyon, cha ki t ap kreye anbyans, divès jenn fanm ak jenn gason ak bisiklèt pakouri plizyè ri nan vil Gwo Mòn yon fason pou sansibilize popilasyon gwomònèz la sou enpòtans rebwazman. Guimaye Garçon ki se sekretè jeneral estrikti sila, eksprime satisfaksyon l pou gwo jounen sa, selon li menm ki yon reyisit total. Pratikman moun yo reponn a lapèl, se yon satisfaksyon pou nou o nivo COJEGA paske tout gran piblik la, m di lajenès an jeneral nan komin nan reponn a lapèl pou yo patisipe nan gwo aktivite sa ki make premye jou nan ane 2020 an, Gwo Mòn ap pedale, donk moun yo reponn, donk sa se deja yon satisfaksyon pou nou o nivo de COJEGA. Pi lwen, li ankouraje popilasyon pou plante plis pye bwa pou yon komin pi vèt. Pratikman se yon, m ta di yon demach de sansibilizasyon ke COJEGA fè fas a sitiyasyon de debwazman ki gen yon vitès, ki pran yon vitès, m ta di menm prèske vitès limyè sèjousi anndan komin nan. Donk pou ke nou rive sansibilize moun yo pou ke yo konprann ke koupe pye bwa gen yon gwo danje ladan l si nou pa plante ditou e n ap koupe sèlman. Pou twazyèm patisipasyon l nan Gwo Mòn ap pedale ane sa, Telor Anaïka ki se yon patisipan, reyalize katriyèm edisyon pi bèl ke lòt edisyon ki pase yo, akoz angouman jèn yo montre pou aktivite sila. Sa fè twazyèm fwa ke m patisipe nan Gwo Mòn ap pedale. Bon nòmalman, ane sa, m panse ke li ankò pli bèl paske premyè edisyon an, dezyèm edisyon an avèk jounen jodi an nou kap fè yon ti konparezon. Nou kap wè jodi an, jounen jodi an gen plis moun, plis moun motive. Malgre moun, gen moun ki pa gen bekàn, men moun yo rete bò DJ an, bò machin ki gen mizik lan pou yo danse. Paske yo santi ke yo antre nan anbyans lan. Yo santi ke yo konsène. Pou sa ki gen a wè ak lè ki pa t respekte epi kantite bisiklèt ki pa t disponib, san n pa bliye pakou ki te devye, Eric ki se yon lòt patisipan, kritike òganizatè yo ki pa t pran bon jan dispozisyon pou te pèmèt plis moun patisipe nan pwogram nan. Nòmalman, premye remak ke m fè pou mwen menm ki ta petèt mande pou korije nan pwochèn edisyon an, se ke lè a pa respekte, paske yo te bay 2 zè, yon bagay konsa, men li te 3 zè, daprè konsta m te fè, ke aktivite la pa t ko kòmanse. E anplis, pakou a te vin devye, men devyasyon an, m kwè li di a lè, alò aktivite a pa t kòmanse a lè. Men lòt ti pwoblèm ki te gen, gen anpil moun ki te swete patisipe nan aktivite a, men pa t gen bisiklèt. Men malgre sa, yo te pran a pye. Sa vle di, wè, anpil moun, malgre yo pa gen bisiklèt, men yo te mete yo ansanm avèk ansanm de moun ki gen bisiklèt yo pou yo fè aktivite a. COJEGA se yon kolektif ki egziste depi lanne 2017, ki reyini plizyè santèn jenn fanm ak jenn gason nan yon sèl objektif ki se travay nan enterè kominote a. Jimmy Fanor, RCH 2000.